W ap kontinye wè lavi moun yo. Dirije peyi, si Ariel ap demisyone, ki moun ou panse ki meyè nèg pou dirije peyi an 2021, 2022? Jodi a nou mande demisyon Ariel Henry. Une fwa ke Ariel Henry demisyone, nou menm, e n ap ret tann pou sosyete sivil la òganize e yon rankont avèk tout pitit nasyon an, san distenksyon okin. Tout moun sipoze ladan l. E se sa nou menm n ap mande. Une fwa ke Ariel Henry demisyone, paske nou mande demisyon Ariel Henry, se pa paske nou gen yon pwoblèm pèsonèl avèk Ariel Henry. Ariel Henry se yon medsen ki gen itilite l ki ka itil peyi a. Nou mande demisyon Ariel Henry paske non Ariel Henry site nan asasina prezidan Jovenel Moïse. De ce fait, ou menm nan peyi w Kanada ou konn sa deja, si yo ta site non premye minis nan asasina a, rapid li t ap oblije demisyone. Ebyen menm jan an tou jodi a valè sa yo n ap defann li. Ariel Henry sipoze demisyone poutèt sa. Li gen yon minis ki se minis enteryè. Yon minis, 2 ministè ki osi enpòtan, enteryè e jistis peyi an. Non minis sa site nan kidnaping. Minis sa sipoze demisyone pou l al reponn kesyon lajistis. Yn fwa ke Ariel Henry demisyone, tout kouch viv nan sosyete a ap chita n ap òganize nou pou n vin avèk yon gouvènman e ke tout moun aksepte, yon gouvènman ki ap gen yon misyon byen espesifik. Premyèman, sekirize peyi a paske ki plonje nan yon kidnaping fewòs. Moun pa ka viv, y ap mache kidnape moun tout kote. Jodi a, pèp la ap rele anmwey akoz de kidnaping. Tout pi gwo pwoblèm peyi a gen nan moman se kidnaping. Jodi a, nou bezwen yon gouvènman ki ka chita pale avèk tout moun pou nou jwenn yon solisyon pou nou rezoud pwoblèm kidnaping nan epi kreye yon klima sekirite pou ki pèmèt ke nou ale dwat vè lèzeleksyon. Konsa, ap gen yon gouvènman kredib, onèt, k ap sòti nan dè eleksyon onèt e kredib. Sèt fwa si n ap mande kominote entènasyonal la pou yo pa fè enjerans nan bagay entèn peyi Dayiti, nou menm pou n ka chwazi pwòp dirijan pa nou. Ou pa janm wè sa nan peyi w Kanada. Èske w konn wè sa Kanada? Hein? Hein? Èske w janm wè sa Kanada nan peyi w? La se peyi Dayiti. Men E la, la, e biznis yo k la. E biznis yo, pandan y ap fè milyon an, men, e biznis yo k la. Jodi a se sa yo, e sa yo n ap denonse. E sa yo n ap denonse ki fè yo itilize sistèm nan pou yo fè m pase pou chèf gang. Se sa yo n ap denonse, yo itilize sistèm nan pou di nou se chèf bandi. Se sa yo n ap denonse ki fè yo itilize sistèm nan, yo itilize òganizasyon dwa moun e ke pou yo mete rapò sou nou. Fè vye rapò, rapò ki pa gen anyen pou wè ak laverite. Jodi a mwen anndan Lasalin, se Lasalin sa ke yo te di m fè masak la. Jodi a yo itilize òganizasyon dwa moun pou fè manti. Men reyalite a, men peyi an. Ok, men kijan moun pèp ayisyen ap viv. De pwojè sa yo, pwojè kòmsi e kòman nou ka ede moun ki pi mal yo. Men pa bliye tout pwojè sa yo pou egzekite yo, sa mande sa mande e anpil lajan. De se fè nou menm avèk mèg mwayen nou genyen nou pa ka fè yo. Men se pou pwojè pwojè yo la e ke nan moman opòten n ap gen pou nou egzekite yo. Nan pakou an, ou sot pale de Ariel Henry, mwen se ou endekse prensipalman. An ka ou Ariel Henry ta ale, èske l ap pòte solisyon pou peyi Dayiti? E Ariel Henry se yon detay jan nou toujou di a. Nou jis mande demisyon Ariel Henry paske non Ariel Henry site nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Men, batay n ap mennen jodi a, e pa batay kont Ariel Henry paske fòk Ariel Henry demisyone. Batay jodi a se batay kont 5 pousan moun ki gen 95 pousan richès peyi a. Se yon batay kont sistèm nan. Se yon batay kont oligak kowonpi yo. Batay pa nou an e sa l ye jodi a. Di m Cherizier, kounye a, kiyès k ap dirije peyi a aktyèlman? Peyi a pa gen dirijan. Se yon peyi ki livre a li menm. Peyi a pa gen premye minis, prezidan an asasine, prezidan an pa gen dirijan. Se yon peyi ki livre a li menm. Se poutèt sa nou menm antanke patriyòt n ap bat pou nou redrese sitiyasyon sa a. Èske nou gen entansyon transfòme G9 an pati politik? G9 pa yon pati politik e li p ap janm yon pati politik. G9 se yon mouvman politik ki gen zam li ye. Sa vle di, otomatikman nou transfòme l an pati politik, gen, nou pral gen kan, nou pral gen patizan. Nou menm nou pa gen patizan. E n ap tou pwofite de mikwo jounalis ki la pou yon ekip moun k ap di nou se jovenelis, nou se phtk. Nou pa ni phtk, nou pa ni jovenelis. Nou se patriyòt, nou se Ayisyen k ap goumen pou nou wè yon chanjman reyèl nan peyi Dayiti. Mèsi. Mèsi.